Sa k ap fèt la bèl moun mwen yo? Ok guys, m konnen, m konnen, m poko lage yon ti videyo, konnen? So, jodi a m tounen avèk yon, m vin fè yon prank pou nou guys. M pral fè yon prank sou zanmi m yo, like de zanmi, Woodally avèk tout Mack. Youn rele Woodally avèk Mack. Guys, but m ap rele Woodally anvan. Woodally, Woodally avèk Mack se bon zanmi m yo ye. Nou pale nan telefòn chak jou. Konnen, nou konnen de, nou kontinye zanmi lè nou te nan sizyèm ane. So, se, m pè, m pè. Ou konnen, m pa janm fè bagay sa yo sou moun, zanmi m, tout moun, nenpòt moun li ye a, m pa janm fè bagay sa yo. So guys, m pral rele Woodally, m pral di m pa, m pa paran m di konsa m pa ka fè zanmi avè l. Ou konnen li te chanje lekòl, so l ale nan yon lòt lekòl, nou pa tèlman wè, nou pa wè each other. So like, so m ap di l konsa, m pa vle fè zanmi l. Woodally avèk tout Mack, yo tou le de. So m pral rele sou Instagram. Instagram, yeah, Instagram. And pa bliye pou nou follow m nan Instagram tou. And then, kontinye abone avèk channel la, and then m ap lage bon video pou nou. Guys, ok, m pral eseye la, paske li pa online la, m pral rele l. Si l pa reponn, m ap rele Mack anvan. Ok, m pral rele l, guys. Ok. Like, Woodally, Woodally, nou konn ede each other avèk tout bagay nan lekòl la. Devwa nou, bagay. Li ban m answer, m ba li answer tou. Se, e konsa nou ye, ou konnen? So, guys, ok. Vin ale. M pral rele misye. Vini. M pral rele l. M ta renmen pou l pran telefòn nan. Yo man, sa k ap fèt la man? Poze man. Yo man, yon bagay m vle di w la man. Ok. Ou konnen, bro, kriye m ap kriye la. Yo, ou konnen nou pa wè each other man. And then, paran m di konsa, nou pa ka fè zanmi ankò, paske nou pa ka wè each other. Oh. Poutèt sa? Wi man. M pa renmen non, paske nou pa ka wè each other. Ou konnen, avan nou t ap pale, so, ou sonje lè m te di w papa m te devan m lan. So, men papa m kanpe devan m lan la. Ya papa, m prèske fini. Wi man. Sorry man. Kè m fè m mal wi man. If you said so. Huh? If you said so. M pa renmen bagay konsa non man. M pa renmen. So, kisa w ap fè la man? Si paran w di sa, monchè, sa m pa ka di anyen non. Konsa l ye wi. Ah, m piti m ale wi. Non, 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 poko ale. Non, non, poko ale man, poko ale, poko ale. M ka di w yon lòt bagay man. M ka di w yon lòt bagay anvan w ale. It's a prank! On prank! On prank, man! Se on prank m ap fè, man. Ou wè, gade kamera, ou wè? On prank m ap fè, m pa t ap janm di sa, man. Yo! Oh my God! Enben, m pral rele Mack la, m fè prank lan sou li tou. Nou toulede a, m t ap fè prank sou nou toulede a. Yo, m byen pran w wi, m byen pran w. M pa pran w. Yeah. Di hi sou kamera non. Di kamera hi. Bro, you bad, bro. I'm out. Alright, bro. Guys, m pran. Sa e premye a. Kounya m pral pran Mac. Yo, m pran misye, li te fache. Yo. Oh my God. Yo, m byen pran, guys. Si nou renmen prank sa, ba l on like, guys. And kontinye abone a channel la, guys. Oh, m pran misye. Kounya m pral pran Mac li menm. M pral wè sa misye pral di. M pral rele Mac. Men guys, al follow yo sou Instagram, tande. M ap mete non an pou nou ka al. I mean, e pa subscribe. Follow yo sou Instagram, swiv yo sou Instagram, man. Ok. Kounya m pral rele. Ok guys, lòt nèg la m te di w la, lòt zanmi m nan. E li sot text mwen kounya, kounya mwen m pral rele l. Pou m ka di l. So, anglè m ap pale, so m pa ka, paske li pa pale kreyòl, so. Yeah, ok guys. Vin ale. Ok guys, telefòn ap ring. Yo. Yo. Man, I gotta ask you a question, bro. Yo. I'm at home. I gotta ask you a question, bro. Okay, so we friends, right? Yeah. Okay. So my parents said that we can't be friends anymore. For what? I don't know. They just said, remember last time we was talking just the other day? So like, What? So you know, just the other day we was just talking to each other, right? Yeah. So like, my friend said we can't be anymore because like we can't like really see each other, so we can't be friends anymore. Yeah. I know that sucks. Yeah. So you cool though? Yeah. Yo, hello. Yo. Yo, it's a prank, bro. Guys, e pa fòt mwen non. Men kounya li 1h38, prèske pral fè 1h40 la. Mac poko menm rele m. So, m fè premye prank lan, m poko fè dezyèm prank lan, guys. Videyo a p ap tèlman long, e pa fòt mwen. But, maten m te fè yon videyo, tankou like, how do I put this? I don't know how to say it. Tankou like, m te fè yon videyo, tankou like, m t ap fè, like, m ap pran manje, but mwen pa vle moun tande, like, paran m tande m ap pran manje. Lè m mete videyo a, n ap wè kisa m ap pale a. N ap wè. But, e pa fòt mwen, guys. Li poko rele m. Yeah, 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 Jezi. She said, do you love me? I love you. Ay, ay, ay. Ouf, ok guys. Si nou ap tande yon moun ap dòmi la, se ti frè m nan, baby. Misye ap wonfle la. Ok guys, m ta swete nou enjoy ti video sa. Make sure nou bay video an like. Make sure nou abone avèk channel la pou nou pa miss video m lage, ok? Kontinye abone, epi m ap kontinye lage video ba nou. Ok guys? Thank you for watching. And then nou wè video m t ap pale a. Ya, konsa. Konsa m t ap di a. Maten m te fè video sa. Ok guys. M te pran yo byen. M te pran premye a. Mark pa t pran telefòn nan. M text li, li pa reponn. So m pa konnen. So m te rele lòt zanmi m nan, Lais. So l te pran. So m te ekri bagay yo an kreyòl anba screen nan pou nou ka konprann, paske anglè m t ap pale, paske l pa pale kreyòl. Ok guys? Sorry. Si m pa ekri yo byen, e pa fòt mwen guys. M try. M try guys. And m ale nan Google Translate pou m ka like bagay yo guys. E pa fòt mwen guys. Ok. M ap wè nou an lòt video guys. Bye.